Yes. Chèf Ti Joe atè a, pa gen trip. Yeah, my bro. Se nou k rele Ghetto anlè beats la. Yeah, Ghetto Bra tout tan, on tip. Bèl jan, e mwen k rele Ti Joe a. Yeah, Chèf Ti Joe atè a, pa gen trip. Yeah, m atè a. Depi w mal panche gade m. Bal ou pran. Bal w ap pran ti vòlè a an jan. Ti mesye, gade, m tande n ap bay pwoblèm anlè a sou savann mesye, gade. Chèf Ti Joe ap vin nan mouda nou kanmenm wi, poze nou wi. Paske n pa ka bay pwoblèm nan zòn nèg la konsa mesye. Pa gen bagay sa. Pandan n ap bay pwoblèm nan zòn nèg la, bagay n ap bay pwoblèm mesye, pa gen bagay sa mesye. M pa gen twò gran bagay ke m pral di sou videyo sa. M pa gen twòp etalaj ke m ka al fè. Rezon an se paske ke jan de bagay sa yo, yo pa nouvo pou nou. Sa vle di, yo pa yon sipriz pou nou paske nou konnen yo deja. Men, sèl remak ke m fè, se ke nou menm, pèp ayisyen, nou panse vrèman biza, nou panse vrèman diferan. Ok? Paske, gade gwosè yon zam nan men misye. Bon, m pa konn zam anfèt, m pa ka di si se yon galil jan yo rele l la. Men lè w ap gade l, se yon zam ki ta sipoze nan men lapolis pou ap bay popilasyon an sekirite. Men ki bò zam sa a ye. Kounye a, lojik pou nou fè, kote misye? Bon, jan m ap gade misye la, misye, menm nan peyi l, si l prale, li gen dwa gen difikilte pou l peye machin. Vwa kounye a pou l ta vwayaje, oubyen pou l ta gen yon kontak ki pou ta voye zam ba li. Bon, ok, menm si l ta gen kontak sa pou ap voye zam ba li, ak ki kòb li ta pral achte zam sa? Se deja yon pwoblèm. Sa vle di, e kòmsi pou mwen menm, e pa nèg sa yo ki pwoblèm nan. Se moun, kiyès ki ba yo jan de zam sa yo? Jan de materyèl lou sa yo nèg yo gen nan men yo? Y ap teworize pèp la, fè pèp la pè, fè moun ki nan dyaspora a pa ka al Ayiti. Gen moun ki gen kenenpòt 20 tan Ozetazini, yo still nan fredi a. Pou yo resi fè yon byen, se Sendomeng yo oblije fè yon vye apatman ki pa menm asire, paske Dominiken pa renmen Ayisyen, ou pa janm konnen kilè yo ka reklame l epi yo pran l. Epi moun sa a pèdi tout kouraj li. Tout sa l te pran pandan 20 tan pou l te konstwi, nan yon jou sèlman l pèdi l. Èske nou wè nan kisa ke nou tonbe? E m toujou di sa, revolisyon an li posib. Li posib pou nou soti nan sa nou ye a, men se yon sèl kondisyon. Se si nou ini nou. Anpil moun panse gen yon jou k ap vini, Bondye pral delivre nou. Nou gen yon Bondye ki pral retire nou nan sa nou ye a. Bon, m pa ka kont opinyon moun, ni m pa ka kont kwayans ou. Men sèl sa m konnen, menm moun sa yo ki te ban nou Bib la, ou pa wè yo fokis sou Bib la pou yo devlope peyi yo. Yo met tèt yo ansanm, yo goumen, yo lite pou yo devlope peyi yo. Men nou menm nou gen yon sèl fason ke peyi nou ka devlope, anpil nan nou, 80 pousan nan nou, se Bondye ki pral vin retire nou nan sa nou ye a. Anfèt, m pa vle pale twòp, m te eseye pote ti videyo sa a pou nou, pou m fè nou wè bagay nèg sa yo gen nan men yo, e pou m te fè ti parantèz sa a avè nou, pou m montre nou se volonte k pa gen, pa gen wout nan peyi a, pa gen lopital, men ki bò kòb popilasyon an ye, nan zam. Ok, nan zam, bagay k ap destabilize pèp la, k ap destabilize yon nasyon. M renmen nou anpil, ret konekte pou yon nouvo videyo. Ciao, à la prochaine.